Go. Day 3 of quarantine. Tada! Sa k ap fèt YouTube, sa k ap fèt? Oh, jodi a m pote yon ti videyo pou nou, pou m kapab montre nou de ti lwil sa, ki se lwil de Juvelique by Monat. Lwil sa vrèman satisfezan. Mwen genyen 2 a 3 mwa depi mwen antre nan lame, m pa t vrèman okenn kote. Mwen te ap mete yon mask chak jou nan figi m, epi figi m ap kraze tout lasent jounen, m ap gen bouton. But depi lè m resevwa ti lwil sa n ap gade la, nou wè figi m vrèman chanje paske tach yo soti, epi ankò m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm de bouton yo ki konn ap vini an. Si w bezwen antre anndan Monat, ou ka just mete kesyon w anba a, mande m kòman w ka fè sa. Paske Monat se yon nouvo konpayi ki gentan nan 6 peyi. But, podyab, Ayiti pa ladan l. Si Ayiti te ladan l, lè konsa, anpil Ayisyen t ap fin rich paske ou ka annik chita w ap fè lajan fri, lajan pa mwa, epi ou konn kote y ap soti wi, men ou pa vrèman fè anyen pou w fè lajan sa yo. Paske, ban m di w byen, tout lajan ke w ap fè san w pa konnen kote y ap soti, sa se yon manti li. Men, Monat li menm li ba w platfòm pa w, kote ou kapab egzèse sa w bezwen, epi ou fè l. Se swa ou achte pwodui yo, oubyen ou balanse sistèm nan pa antre epi antre anndan Monat epi w ap kapab fè lajan, epi also ka itilize pwodui yo, w ap fè kòb. M pa bezwen di w se kòb gratwi, paske se fòs ou avèk kouraj ou ki ap fè kòb yo. Men, pa bliye, ti lwil sa. Se yon ti lwil ou ka fè tout bagay ansanm avèk li. Ou ka fè masaj ansanm avèk li, ou ka mete l nan cheve w. Nou kapab wè sa. M se yon moun ki pa gen edge. M pa janm gen edges, epi li ban m dan fòs devan tèt mwen. Ou ka pase l nan figi w, ou ka pase l sou kò w, fè tout bagay ansanm avèk li. Sa se yon ti lwil mirak. Jan w wè m di w la. So, si w bezwen antre nan Monat, ou ta vle patnè ansanm avèk nou, rele m, mande m kòman. Epi ekri anba a nan seksyon kòmantè lan, fè kòmantè, oubyen pran nimewo telefòn mwen, follow mwen nan Facebook, follow mwen nan Instagram, epi m ava di w kòman w kapab fè lajan sa, free lajan, anpil lajan. Mèsi, bye bye. I love you guys.